Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a se yon ti poul fri byen sèk à la manière des Haïtiens m pote pou nou. Ok? M pral netwaye l tankou Ayisyen, m pral kwit li tankou Ayisyen. Tout moun ki toujou anvi manje ti poul manman yo a, manman yo konn fè lakay yo a, jodi a m pote l pou nou. Pou kòmanse, m netwaye l avèk sèl, avèk sitwon. Ou retire tout ti vlen yo. Ok, tout anndan avan kwis la gen ti vlen, ou retire yo. Sa se yon resèt ou kapab fè ni, si w vle fè l a yon poul antye, mwen m ap fè l a yon poul antye, men si w gen kwis avèk avan kwis, ou gen dwa fè l jis avèk kwis a avan kwis. Se yon manje ki pa koute anpil kòb, si w ap viv Ozetazini, kwis a avan kwis pa koute kòb, e ou ka fè l, li gen bon gou. Ok, ou byen netwaye, retire tout vlen nan vyann ou. Ou konnen se Ayisyen nou ye, nou pa manje vyann santi di. Nou manje vyann nou byen netwaye. M renmen koupe kwis yo wi, men ou pa bezwen nesesèman oblije koupe l ou menm si w ap fè l. Epi m chode vyann mwen. Nou tout Ayisyen konnen nou chode vyann nou. Ok? Fò w byen chode vyann. Lè m fin chode l kounye a, m retire ti rès vlen k rete yo toujou. Paske kon se de ti bagay glise, menm si w fin pase sitwon a sèl la, yo toujou la, se dlo cho a k pral ba ou yo. Kounye a mwen mete epis. Epis sa yo m fè lakay mwen. Mwen met yon ti hot sauce, m mete yon piman byen pike. Ou gen dwa jis pile yon piman tou w mete si w vle. Si w pa gen piman pike sa. M mete bon kou ji zoranj. Paske m bezwen poul mwen pran bèl koulè. Sa se yon ti epis mwen fè. Li pral soti sou mache a talè wi. Mwen ajoute l. Li gen pèsi, ten, tout epis ayisyen yo l genyen men sèk. Ok, m ajoute bon kou ladan l pou ba l bon gou. Li gen yon bon ti piman tou epis mwen fè a. Alò, trè pwochènman n ap ka achte epis sa. M ap fè nou konnen lè nou kapab. Kounyela, mwen asezone, m mete yon ti sèl. Sèl la si l nesesè. Sa k fè m mete se paske epis mwen an pa gen anpil sèl. Men ou menm, si w itilize yon epis ki gen anpil sèl, ou pa bezwen met sèl lè w fin fè l konsa paske w pa vle sale l. Ok, epi w ap gen chans ankò pou w ajoute sèl si w wè l manke. Kounye a, m pral kite l repoze pou yon 2 zèdtan konsa. Oubyen, ou ka tranpe l lavèy, epi demen maten w leve, ou fè l. Kounye a, m pral swe vyann mwen. Ok, si w grandi Ayiti, ou konnen fò w swe vyann nan anvan w fri l. Ou pa kwit li pou l kraze, non. Ou swe l. Ou kite l nan dife a, ou kouvri l avèk nan sòs li, pou sòs la byen antre ladan l. Mete yon ti lwil. Gen moun ki mete lwil la depi lè y ap tranpe l la. Men mwen, m renmen ajoute lwil la lè m ap kwit li. Ok, m pa renmen met anpil epis nan manje m kòm nou konnen, paske m ta renmen nou fè manje yo. M pa vle pou n annik gade pou nou wè valè bagay n ap bezwen epi n dekouraje fè l. Se sa k fè m fè sa. Se sa k fè m pa met anpil epis. Se fè m fè sa eksprè. Kounyela, mwen, ou dekouvri l, e tout epis mwen mete yo ap ba l bon gou. Kounye a, m dekouvri l, m gade pou m wè si li rive, si l swe fason m ta vle l swe a. Ok? Paske l pral kwit ankò, ou pa bezwen l vrèman byen, byen, byen kwit. Ou jis bezwen, ou wè kounye a m goute l, si l manke sèl la, m ap ajoute ankò. Ok? M fè yon ti goute pou m wè. Alò kounyela, m panse m jije l bon. Alò m pran fritez mwen, mwen retire vyann yo, mwen mete yo nan fritez lan. Fè lwil la byen cho. Ok? Paske vyann nan kwit deja, se pa lwil la. Vyann nan sanse prèske kwit, se pa lwil la k pral kwit li. Si lwil la pa cho, ou mete l ladan, li pa byen cho, sa k pral pase, vyann nan, poul la ap tounen katon. M pa konn si w wè, si w konn ap manje yon seri de poul, ou wè ki rèd, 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 rèd. Ok, paske ou konnen l pa gen breading, li pa gen farin sou li. Fò w mete, ou pa ka kite l fè anpil tan nan lwil la. Fò w mete l pou l pran koulè, li fè yon ti kwit, pran koulè, epi w retire l. Fòk lwil ou byen cho. Kounye la, w retire vyann ou san ou pa fè l tounen katon. Ok, ou bezwen vyann nan byen juicy, byen anfòm, menm si w pa mete farin nan sou li. Ok, pa manyen yo jan nou wè m ap manyen yo a non, paske mwen, mwen pa brile fasil, mwen ka manyen l lè l ap bouyi nan lwil la, men nou menm mwen pa ta konseye nou fè sa. Ok? Kounye la, m jije ke l bon, m gade l, m renmen koulè a, m renmen jan l ye a, ou wè sa m ap di w lan. Kounye la, m ka retire poul mwen, mwen drese. Pa bliye abòne non mezanmi a chanèl la, like, abòne, pataje. Epi that's it.